Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou, kòman nou ye? Mwen se Guervil Haiti yon lòt fwa ankò, nou kontan pou nou kapab pote enfòmasyon pou ou. Gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti avèk entènasyonal la, nou pote enfòmasyon sa a pou ou, ensekirite a toujou ap vale teren nan lakou peyi Dayiti. Chak jou anplis nou konnen peyi Dayiti ap rekonèt anpil move tansyon kote zak kidnapin pa janm bat ba, kote yo toujou ap kidnape moun nan peyi Dayiti. E nan jou k sot pase la yo la kote Claude Joseph te reponn, te ale nan reponn kesyon jij Garry Orélien, enben sa pat rive fèt, donk sa vle di kote popilasyon an te an kolè, yo te ap mache dèyè Claude Joseph pou te kapab pote sipò bay Claude Joseph. E nou konnen tou, Léon Charles te parèt devan jij Garry Orélien nan jou k sot pase la yo kote pou l te reponn kesyon Garry Orélien kòm jij ki ap enstwi dosye ansyen prezidan Jovenel Moïse la. Sitiyasyon an li pa bon ditou kote nan zòn Matisan nou konnen nan jou k sot pase la yo kote genyen yon sektè kote misye bay tèt li non Nèg Epe a eben pou l kapab te pale avèk Ti Lapli avèk plizyè lòt nèg ki gen zam nan men yo pou mande lapè nan zòn nan. Men nan jounen lendi a enben zòn Matisan te libere anpil machin t ap pase men sa pa t enpeche mesye yo kontinye fè sa k rele e sa k rele kidnapin paske gen an plizyè kidnapin ki fèt nan jou k sot pase la yo kote mesye yo malgre yo libere zòn nan men yo te kontinye fè kidnapin. Nan Pòtoprens, kote nou konnen nèg 400 Mawozo te genyen 16 a 17 misyonè nan men yo daprè sa otorite yo te di, daprè sa anpil sektè nan lavi nasyonal la te di, enben mesye sa yo, yo jwenn liberasyon yo anba men nèg 400 Mawozo yo. Enben nèg 400 Mawozo yo libere moun yo e jiskaprezan nou pa konnen ki kote èske moun sa yo, yo kite peyi a oudimwens kisa yo fè, men yo di yo libere yo. Nan Kwadèmisyon kote pèp Kwadèmisyon an pran lari pou ap manifeste konsènan de yon sèten ki rele Chen Mechan, Chen Mechan sa a bon sa vle di se yon bandi nan Kwadèmisyon ki ap vrèman sekirize mache Kwadèmisyon an e men pèp la li yo yo di yo gade yo pat wè misye e ben yo tout yo te pran lari yap mobilize yap di yo ba yo Chen Mechan ba yo Chen Mechan e nou konnen sa sa vle di lè yon moun pale de Chen Mechan. Lè yon chen mechan, kisa sa vle di? Enben, sa reprezante chen mechan sa a se yon nonm ki pa jwe avèk moun. Donk, nan sans sa a, popilasyon nan Kwadèmisyon, y ap mande pou yo te jwenn chen mechan paske sitiyasyon an pa t ankò bon. Nan Kafou, se konsa pèp Kafou a te pran lari pou ap manifeste pou mande libere peyi a e konsènan de bandi avèk zam ki ap toke kòn avèk bandi ki enpeche popilasyon an vakye de okipasyon chak jou moun kontinye ap mouri nan sans sa yo t ap mande liberasyon peyi a pandan peryòd sa yo. Donk se yon sitiyasyon ki si difisil kote yon peyi ki ap soufri moun pa konnen kisa pou yo fè paske peyi a gen yon ensekirite grav kote leta pa pran responsablite de sa k ap pase. Abelson Gwo Nèg se yon se youn ki fè pati Fantom 509 nan Kafou Fèy enben li jwenn liberasyon l tou nan moman sa kote l te nan prizon pandan de de prèske yon ane enben kote Adelson Abelson Gwo Nèg sa li jwenn liberasyon l kote pèp Kafou Fèy la t ap fè fèt pou Abelson Gwo Nèg. Donk se yon sitiyasyon donk ki si difisil paske chak jou anplis lè nou ap gade kijan bagay la ap dewoule nan peyi Dayiti moun pa konnen kisa pou yo fè donk se yon sitiyasyon ki vrèman rete kawo nan lakou peyi Dayiti. Nan Repiblik Dominiken imigrasyon pa janm sispann voye Ayisyen yo depòte Ayisyen yo donk sa vle di Donk sa vle di sitiyasyon an li si difisil pou Ayisyen yo ki ap viv nan Repiblik Dominiken konsènan de imigrasyon k ap ravaje lakou Sendomeng avèk Ayisyen yo chak jou anplis yo ap depòte yo pa bann pa pakèt pou yo kapab voye yo retounen nan peyi Dayiti. Nan zòn fwontyè a kote te gen plizyè sitwayen ayisyen ki ap travay nan anbasad Ayisyen ki nan zòn nan fwontyè yo, donk sa vle di kote otorite dominiken yo te mete lapat sou yo pou te kapab fè envestigasyon sou yo, kote yo te kenbe yo avèk yon seri de machin, avèk yon seri de dokiman paspò, donk sa vle di yo te kenbe yo, mete yo nan detansyon pou yo te kapab e yo yo jwenn liberasyon yo anba men otorite dominiken yo. Donk se yon sitiyasyon ki pa ale byen, donk bagay la toujou rete difisil. Nan. nan kominote entènasyonal la, donk sa vle di kote Joe Biden mande Lafrans avèk Lafrans avèk Kanada pou kapab pote kole avèk li pou kapab rezoud kriz peyi Dayiti a, paske yo wè peyi sa a, jan peyi sa a prale a, donk si yo menm, si yo pa bay peyi a yon fouch oubyen angouman pou rezoud pwoblèm peyi a, donk peyi a p ap kapab rive mache. Nan zòn Latibonit, sou nan Gonayiv, nan zòn Lakwa Peris, bandi avèk zam achte zòn sa a lajan kontan nan jou k sot pase yo, kote yo t ap toke kòn yo avèk anpil moun e avèk otorite lapolis yo, yo te monte sou yon mòn epi anpil katouch t ap tire e mesye yo fè anpil gwo deklarasyon. Donk sa vle di yo gen pou tiye moun, boule machin, fè tout kalte bagay nan zòn sa. Donk se yon sitiyasyon ki pa tèlman bon e nan zòn pou zòn e zòn pou ale nan wout Malpas kote vrèman kote yon jèn fanm ki genyen pitit li ki t ap rantre nan Sendomeng enben yo kidnape l avèk tout matant li nan zòn sa e se nèg 400 mawozo ki ap frape nan zòn sa donk popilasyon an pa konnen ki sen pou yo rele. Nan Okap Ayisyen nou konnen dram nan ki te pase a, nou voye senpati nou avèk kòdoleyans nou bay tout moun Okap ki gen ki toujou gade videyo Gèvil Ayiti yo menm tou ki sou Facebook, sou YouTube ki toujou gade videyo Gèvil Ayiti. Nou voye senpati nou avèk kòdoleyans nou bay tout popilasyon Okap ou menm ki pèdi moun e ou menm tou ki gen fanmi w konbyen yon fanmi ki pèdi tout fanmi yo ki boule nan dram nan. Donk se paske leta ayisyen an pa gen yon responsablite de sa k ap pase anndan peyi a ki pèmèt tout moun sa yo pèdi lavi yo. Prè de 70 a 73 moun deja pèdi lavi yo anba flanm dife boukannen epi plis sa yo ki kouche lopital ki grav nan lopital e plizyè kote nan peyi a. Donk sa vle di bagay sa li fè mal anpil paske leta pa mete peyi a sou ray kote pou peyi a gen yon bon estabilite pou tout bagay nan peyi a an lòd e se sa ki fè moun yo toujou ap mouri nan vye kondisyon sa yo. Nan zòn Las Amerika nan Santo Domingo Este nan pòt nan nan Sendomeng kote te gen yon avyon ki te tonbe nan jou ki te pase la yo kote e plizyè moun pèdi lavi yo paske avyon an te tonbe pandan se tan l t ap vole nan èpòt Las Amerika pou l t al pran direksyon pou lòt peyi enben li te tonbe enben moun sa yo deja pèdi lavi yo nan dram sa nan avyon sa ki tonbe a. Donk nou konnen tou an Ayiti souvan fwa donk bagay sa yo souvan yo pase donk paske e gen plizyè ti avyon ki te tonbe nan Ayiti nan tan avan yo donk se yon sitiyasyon ki si difisil. Donk nan moman sa nou konnen sitiyasyon peyi Dayiti a se yon maladi e se yon kansè donk ki ap ravaje peyi a kote moun yo pa konnen ki sen pou yo rele. Enben se konsa nan peryòd nwèl la, peryòd e fèt la, donk sa vle di se ta yon moman pou popilasyon ta kapab vakye de okipasyon lib e libè. Enben sa vle di nou konnen sitiyasyon bandi avèk zam ki pa enpeche moun yo fè aktivite yo e n ap mande otorite yo peyi Dayiti yo Léon Ariel Henry pou l kapab pran responsablite l konsènan de sa k ap plede pase anndan peyi a paske nou konnen malgre peyi sa donk sa vle di pa janm gen yon gouvènman k vini pou kapab rezoud pwoblèm peyi a donk sa vle di e kominote entènasyonal la tou donk sa vle di yo fokis pou yo ta kapab fè anpil bagay pou rezoud pwoblèm Ayiti a men ayisyen yo toujou kanpe dan di y ap voye toya e daprè mobilizasyon ki ap fèt nan moman sa a kote yo di yo prale anba lendi k ap vini a yo prale anbasad ameriken an pou yo kapab voye yon mesaj bay ameriken e pandansetan ameriken menm ap chita pou l wè kòman l kapab rezoud pwoblèm peyi a donk sa vle di se yon sitiyasyon ki difisil donk sa vle di polis nasyonal la t ap sòti t ap gradye e kèk polisye ki kapab ale rezoud kèk pwoblèm anndan peyi a pou pote kole pou sèvi peyi yo, jèn gason avèk jèn fanm ki pral sèvi peyi yo, e donk sa vle di se te yon inisyativ ki te si bèl, donk n ap mande Ayisyen yo mete dlo nan diven nou pandan peryòd sa pou nou kapab rezoud pwoblèm peyi a paske e Claude Joseph tou li te pale nan jou yo fè anpil gwo deklarasyon sou konsènan de sa k te pase e nan lanmò ansyen prezidan an, donk kòman kijan moun yo konsidere sa, kisa yo fè nan sa k te pase nan lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse ki pèdi lavi l pandan tout dire sa depi 7 jiyè ki te pase a. Donk se yon sitiyasyon jiskaprezan pyès moun pa kapab jwenn otè koupab yo e se konsa tou e jij la toujou ap kontinye rele moun. Michel Martelly tou pran nan cho kote anpil non l site nan plizyè bagay e kote yo vrèman site non l epi donk kote li genyen tou e bòfrè li donk sa vle di e Kiko donk sa vle di kote yo site non l kote mesye sa yo se te bwa dwat Jovenel Moïse kote yo te rive separe men de tout fason yo site non anpil nèg ki ap ki t ap fè politik anndan peyi a nan lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse. Mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil, pèp Okap nou salye nou, nou di nou pran kouray, pa dekouraje paske lavi a kou sa li di anpil, men m salye nou tout nan memwa tout moun ki deja pèdi lavi anba flanm dife, men di nou pa dekouraje, donk sa vle di an nou kontinye batay e nou an nou chanje mantalite nou, an nou chanje fason nou ap fè bagay yo. Mèsi anpil tout moun ki pral tande m, m ap swete nou yon bòn joune, jwaye Noël avèk tout fanatik mwen nan tout peyi, kèlkeswa kote nou ye, nou pral gade videyo Guervil Haiti, jwaye Noël, jwaye Noël, Feliz Natal.